Bonswa sèvant. Bonswa frè mwen. Kòman aktivite yo ye menm? Ah, mwen la, mwen pa pi mal ke sa, yo menm. Nou la, Jezi, n ap lite. Kòman w ye ak levanjil la menm, frè? N ap pran ak levanjil la trè di la. Kòm ou konnen levanjil, ou pa fè levanjil pou moun. Wi, ou pa fè levanjil pou moun. Se pou tèt ou w ap fè levanjil. Wi, se sa. Se sa k fè m pa twouble lespri m pou bagay sa yo m wè k ap pase. Si nou konnen n ap viv nan dènye tan. Ay sèvant, sèvis la te trè bèl yè swa. Oh, sèvis la te bèl anpil wi frè m. Bèl animasyon, bèl adorasyon. Bèl bagay, m santi kè m kontan, kè m rejwi. Monchè, ou wè sèvant yo ki t ap adore nan sèvis la etan yè swa a? Sèvant yo wè k t ap adore a. Wi. Plis fi ou wè k t ap chante nan gwoup la. Monchè, jodi a la m al nan mache a, m wè de sè sa yo fè yon sèl zen nan mache sa. Ou pa konnen gen moun, menm si w te wè anndan legliz y ap fè sèvis Bondye, devan komès yo, yo pa jwe ak pèsòn tande. Depi w dwe yo lajan komès yo, w pa peye yo. Si yo wè sa ke baton yo ka pran w, gen sèvant k ap pran w ak baton pou y fè w bay kòb la. Jodi a m wè yon sèl zen fèt nan mache sa, de sè sa yo, malgre levanjil yo ye. Mwen sa m te konprann, sa vle di m panse ke levanjil si yon moun ou kretyen, se pa sèlman jou dimanch ou ka kretyen, se pa sèlman jou ki gen sèvis yo yon moun dwe kretyen. M panse lè w kretyen, menm lè w nan mache a avèk komès la, komès la dwe kretyen. E ou dwe sèvi kòm kretyen. Lè tankou w nan sèvi, ou nan mache a, lè w nan machin nan, lè w nan travay la, kote w te ka ye, lè w nan lari a. Ou menm ki yon kretyen, mwen sa m te konnen, m panse fò w konpòte w tankou kretyen. Kenpòt sa k te ka vin sou ou, fò w konn jan pou w ka soti byen ladan l, pou w pa soti wont devan sosyete a. Monchè, sèvant yo fout sèl goumen nan mache sa. E non nan sware yo t ap sèvi, yo t ap loure, yo t ap chante nan gwoup. Ebyen moun sa yo fè yon koulè deran. Sa e pou yonn nan sè yo genlè ki dwe lòt yon ti lajan. M pa konn si se rad li t achte oubyen si se diri paske m wè sè a ap vann plizyè bagay. Poutèt genlè li mande fi a lajan an, fi a genlè di l poko genyen l, fò l pran ti pasyans pou li pou atake l ka jwenn kòb la. M wè sa pa gen pwoblèm la. Sa ye frè m? Ou fè m sezi la wi. Ou wè sa pa gen pwoblèm pou te gen yon deran la? Oh! Lòt sè a ki mèt komès la leve frè. Sa w tande a li pa bezwen konnen sa li kare anba bouch fi a. Li jis gentan ba fi yon lapousad. Jan sè sa yo t ap byen loure yè swa. Wi, yo t ap byen loure, mwen m panse kretyen se yon bagay apa, yon bagay modèl ki pa ka. Ah ebyen si se konsa frè m, fò pastè yo voye je sou fidèl yo wi. Wi, yon pastè dwa vizite mache yo. Wi, se pou l vizite mache yo. Pastè dwa vizite mache yo. Menm si li pa bezwen, li dwe ap moute machin piblik yo. Wi, wi, wi. Li dwa ap fè ti mache nan lari yo, nan travay kote li konnen kretyen ap travay, pou li voye zye sou yo. Paske se nan la yo anpil nan yo fè anpil aksyon. E lè fini tou, se pou pastè yo toujou ap ba fidèl yo kèk konsèy, pou l ap pale yo kijan pou yo viv, kijan pou yo konpòte lè yo nan lari. Wi, se sa. E pou sa, lè yon moun se kretyen ou ye, bouch ou wè la, ki nenpòt pawòl pa ka soti ladan l. Paske bouch la, li fò l pwòp. Wi, li sakre. Paske tout jounen, se pawòl Bondye k ap soti nan bouch ou. Gade kòman m parèt la, menm ou menm w ap fè bèl lèkti nan Bib la. Egzakteman. Èske ou kay nan mache a pou al pete goumen? Non, m p ap ka fè l. Paske mwen menm ki fenk konvèti, ki wè jan de aksyon sa, èske ou panse m ap fè yon levanjil serye? Lemond yo ankò k ap gade sa k ap fèt nan mache a. Ou wè kòman nou n ap goumen. Èske w panse lemonn yo ap pral janm gen yon vrèman asirans e pou yo ta di te m antre levanjil, te m antre nan legliz pou m ka sèvi yon kretyen tankou kretyen sa yo jan y ap goumen la? Se sa k fè lè w kretyen ou dwe egzanp nan tout bagay. Wi, ou dwe. Komès ou dwe konvèti. Wi, wi, wi. Travay ou dwe konvèti. Tout sa w ap fè ki gen rapò ak materyèl, li dwe konvèti. Paske w konnen w pa ka fè tout bagay. Gen zye k ap veye w. Egzakteman. Lemond ap veye w, nouvo konvèsyon yo menm ap veye w. Tout moun ap veye w. E konsa tou pastè a ka ap veye w lè w pa konnen. Wi. Ah, ou wè? Enben, èske de sè yo, malgre mwen ap goumen, m ap veye yo la, yo pa wè m? Yo p ap wè. Ou konnen mwen m fè konvèti. M di, o, e pa sèvant sa yo m te wè k t ap, yonn t ap chante nan gwoup, yonn t ap louwe yè swa ki nan, k ap fè koulè zen sa nan mache a? A pa ti zen! Sa vle di se sa m wè devan komès yon seri de sèvant, devan komès yo pa levanjil. Devan komès yo, yo pa levanjil non papa. Se pou w dwe yo, se ba yo lajan. Se pa ka ba yo, ou pa nan pran pasyans pou yo. Gen moun li devan komès li, li pa nan jwèt avèk moun. Se pa ti koze, se vre. Devan komès li, li pa nan jwèt, li bliye si se levanjil li ye. Kenenpòt pawòl ka soti nan bouch li. Non, genlè tou sa ki pèmèt sèvant lan goumen genlè pa emosyon. Sanble li fè tout jounen an li pa vann nan mache a. Akoz li pa vann, li wè e kòb li te fè, li pa fè kòb. Sa fè bagay sa vin fè l aji pa emosyon sou lòt sèvant lan. Se sa fè li kouri sou sèvant lan, li bay lapousad. Genlè kò manje pran l akoz li wè li pa vann. Non, menm si l pa te vann, li pa t sipoze aji konsa. Paske l konnen se kretyen li ye, s on Bondye l ap priye, s on Bondye l ap sèvi. E gen zye k ap gade l. Menm si ke l pa te vann, li pa te pou reyaji konsa. Monchè, lè m wè bagay sa tout bon, m blije pa pwoche non, m ap souke tèt mwen paske yo rekonèt mwen. E yo rekonèt mwen, yo te wè m fèk konvèti, pou yo pa twò wont, m blije kanpe a distans, m ap swiv. Men monchè, sa sa vrèman fè m mal. Sa vle di m soti m wè sa. Li pa bon non. Menm si move moman yo vrèman ka rann yon moun ap soufri oubyen w santi w pa alèz. Men ou pa pou kite move moman fè w fè kenpòt aksyon, sitou piblik, devan zye tout moun, sitou si w se yon kretyen oubyen yon lidè oubyen gen bagay ou pa fè. Non, gen bagay ou pa sa fè. Paske si yon moun ap chante nan gwoup, Plis yon moun ankò konn ap gen adorasyon l ap fè pou Bondye devan piblik la, m kwè se yon moun ki rekonèt anpil wi. Tout moun rekonèt ou anpil. Lè fini frè m, anpil moun ou wè k ap ale legliz, yo pa konn sa levanjil la ye vre non. Moun nan annik wè moun ap prale legliz, li menm li mete rad la ale tou. Y al danse. Egzakteman. Anpil moun kay legliz yo danse, yo danse wi. Y danse, teke lame. Men pa vrèman pou di moun nan konnen kote Bondye soti avè l. Si ban yo te ka pale, ban yo t ap di leve sou mwen. Yo pa konn kote Bondye sot avè yo, anpil nan yo. Se annik yo wè moun konvèti. Yo menm y al konvèti tou. Y al fè l tou akoz yo renmen wè lè moun ap abiye pou ap al legliz. Men yo pa konnen sa levanjil la ye vre. Akoz yo wè yo gen anpil rad lakay yo e yo pa jwenn pwogram pou y al ladan souvan. Se yon lè konsa gen ti pwogram bay lè pandan lè yo deyò a pou y al danse. Yo vin wè legliz la li gen aktivite chak jou. Ni jou dimanch, ni jou lasemèn toujou gen sèvis. Sa vle di, la li gen kote pou moun mete bèl rad yo pou ale. Paske ou toujou jwenn aktivite sa yo souvan, moun k ap sèvi Bondye. Genlè se sa k pouse yo fè kay levanjil. Se vre wi. Men sanble se pa yon bagay vrèman yo konn sa y ap fè. Yo pa konnen sa y ap fè a. Paske si yo te konnen sa yo t ap fè a, gon seri de bagay y ap fè yo pa t ap fè l. Se vre, paske m pa t panse sa te ka fèt konsa. Wi. Sa vle di mwen lè m wè move egzanp sa yo, ou konnen mwen se nouvo konvèsyon m ye, m vin santi m pa kontan, m pa alèz ak sa, m pa renmen moun yo ap sèvi nan sans sa yo. Sa vle di pito m wè yo te egzanp pou mwen menm ki fè m antre anndan legliz. Pito se mwen yo wè k ap fè sa epi y ap korije m. Wi, an di sa se yo ki te pou ap ba w konsèy, di men kijan pou viv nan levanjil la, men kijan pou konpòte, e pa yo ki te pou ap fè kèk bagay. Se sa menm, m pa panse se yo ki ta pral fè yon seri de bagay pou se mwen ki te ka jwenn kote pou m korije yo. Se la yo di w pa gade moun ni si w ansyen nan yon bagay. Menm si w wè moun nan te ansyen, menm si w wè moun nan t ap byen abiye, rad li ap bale anba pye l, e pa de sa pou w kwè. Pito w kwè de tèt ou pito. Wi, paske w pa nan kè moun nan, ou pa konn kijan l ye avèk Bondye. Se sèl Bondye ki konnen kijan moun nan ye. E gen defwa tou, ou mèt wè moun nan tankou se yon ti sen l ye. E moun nan pa sen vre paske w konnen se lòm moun nan ye. Wi, lòm li ye. Li ka fè kòlè fasil. Wi. Men, m ta swete pou sèvant yo pa fè sa ankò. Paske lè w kretyen fòk tout sa w gen, yo tout sipoze kretyen. Se vre. Sa vle di, mwen konsa l ap bon. Yon moun ki kretyen, kay ou dwe, si w kretyen lakay ou, si w kretyen nan legliz la, si w kretyen e pandan ke w ap dirije sèvis, pandan w ap chante nan gwoup la oubyen pandan w ap dirije gwoup la, ebyen se konsa w dwe kretyen tout kote ou pase, nan mache, tout kote. Paske w deja konnen w p ap pa jwenn pèsekisyon, oubyen ou pa jwenn ou gen ti pwoblèm ak moun, se ou pou konnen jan pou ramene w, jan pou abese w, olye ke pou w pral monte, pou w pral fè yon seri de bagay ki pou fè w lèd nan sosyete a. Se nou k pou chèche, nou menm ki kretyen, chèche yon jan sèvi ak tèt nou yon jan ki pi byen. Wi. Alò, sèvant, ou konnen, kòm se nan menm legliz nou ye, m sèvant, e m konnen ou pa pral met sa nan lari. Non, m pap mete l nan lari. Sa vle di si w met sa nan lari, sa ka koz yo menm chite menm. Wi, se vre, m pap mete l nan lari. Kounye a m te pataje sa avè w, se jis pou m wè ki ide ou menm w ap bay de sa, paske m wè sa fè lèd. Sa fè lèd anpil. Sa vle di, pandan ke m wè w fè lekti a, epi m wè se yon bèl bagay pou moun ki kretyen, m di te m tou pataje ti ide sa avè w. Monchè, se te sa m te wè. Ou menm wa fon ti reflechi, oubyen si te priye ou wè w ka ede yo priye, priye pou yo. Paske m te wè sa enpòtan pou m te pataje ide sa avè w, sa ke m wè k t ap pase nan mache a. Epi m tou ale, sèlman m pa rete non. Ebyen ok, dakò.